Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Non pa m se Choumi. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou jodi an. Kòm nou deja wè nan tit videyo a, nou pap fè anpil pale anpil. Nou deja konnen sa k ap pase sou entènèt la. M ap di w mèsi pou ou menm ki pral ban m tan w pou gade videyo sa. Mèsi pou ou menm ki pral abòne si w potko fè sa, like, pataje. Kite yon kòmantè pou di m kisa w panse de avi pa m. Merci d'avance. Pou nou antre nan videyo a, nou deja konnen tout sa k ap pase sou entènèt la, mwen pa pral pale anpil. Nou menm avèk zye pa nou, nou deja wè tout sa k ap pase sou entènèt la. Mwen menm kisa m ka di, kisa m ka di kòmsi mwen menm mwen panse? Mwen pa ka di si se yon reyalite, si se yon bòz k ap fèt. Sa se Fednaelle avèk Lion ki konnen. Men m panse sa vrèman fè anpil moun mal, paske nou pa t panse si se konsa sa te ka fini si tout fwa se pa yon jwèt. Mwen menm sa m kapab di se pa paske mwen se fanm, ok, si Fednaelle antò pou m kore Fednaelle. Ni se pa paske mwen renmen Fednaelle, mwen se fanatik Fednaelle, pou m apiye Fednaelle. Kòm nou tande jan bagay la ap pase sou entènèt la, yo di ke Ti Linèt ansanm avèk Fednaelle, ok, yo pran randevou, Fednaelle dòmi avèk Ti Linèt, nou pa ka konnen èske se jalouzi an ki twòp pou Lion, ki fè Lion li menm li pran screenshot sa yo a tout voice, li mete sou entènèt la fè anpil pale anpil. Mwen menm mwen kapab di sa, mwen kont ni Fednaelle ni Lion. Si se vre tout sa k ap di yo Fednaelle fè yo vre, Fednaelle antò. E mwen pa ka konnen èske se revanj Fednaelle t ap, si se revanj li t ap tire, paske anpil, anpil moun ap fè videyo y ap di konsa, lè yo t ale Sendomeng nan, Lion t al regle afè l tou, Lion te dòmi deyò tou. Nou pa ka konnen èske se revanj ou pa, Fednaelle li menm li t ap, si e revanj li te bezwen fè li menm, nou pa konnen, men anpil kòmantè, anpil pòs ap fèt sou entènèt la, koz bagay sa. Mwen menm sa m ka di, ni Fednaelle, ni Lion, yo tou de a antò. Si se vre, Fednaelle fè sa l fè a, sa l fè a, li pa bon. Epi gon lòt bagay m ap imajine. Anpil nan nou ap di, Lion pa t sipoze poste vide voice avèk screenshot yo sou entènèt la, paske li konnen tout sa k te pase Fednaelle sa yo. Men m ap di, si vrèman vre Fednaelle fè sa yo, Fednaelle se premye moun ki antò e ki koz tout sa yo. Rezon, Fednaelle te deja konnen tout sa k te pase sou entènèt la, kòman tout bagay te fini e anpil moun te pran. Tout moun te pran pitye pou Fednaelle koz sa ki te pase l la. Tout moun asepte Fednaelle lè l vin ansanm avèk Lion, yo kontan pou li, tout moun ba l love a tout Lion, paske yo konnen tout mizè ke li menm li te pase ansanm avèk Strong. Men si jounen jodi an se Fednaelle ki koz relasyon li menm avèk Lion an kraze, se li menm ki koz tout bagay sa gaye sou entènèt la, nou kapab di Fednaelle antò. Menm si se fanm nou ye, menm si se fanatik Fednaelle nou ye, si moun nan fè yon bagay ki pa bon, fòk nou kapab di sa l fè a li pa bon. Wi, si se Lion ki te fè Fednaelle, se Lion ki te antò, kounye a nou tout t ap bay Lion tò a. Men si Fednaelle antò, se li k fè afè l, nou oblije bay moun nan tò a. Fanatik yon moun renmen yon moun, se pa tout sa l fè ki pa bon pou nou asepte. Lè l fè sa ki pa bon an, fòk nou di wi sa l fè a li pa bon. Si tout sa moun nan fè nou kanpe dèyè l, nou ka sezi wè yon lè, Fednaelle aji yon fason menm nou menm, nou pa t panse. Paske lè moun nan fè sa k pa bon an, se di l sa l fè a pa bon. Lè l fè sa k bon an, se di wi sa l fè a li bon. Mwen menm se konsa m panse l. Swa Lion se yon jalouzi ki fè l aji konsa, pandan ke sa l panse an se pa sa. Paske pa gen anyen nan mesaj yo ki di Fednaelle te nan yon bagay avèk Ti Linèt. Paske tout mesaj yo, yo vrèman senp, ou pa wè anyen konplike ladan yo, e voice yo tou. Pwoblèm anpil moun gen a voice yo, se paske Fednaelle di Ti Linèt konsa, l ap kontre avèk li, men l pa ta renmen kontre avèk li kote ki gen moun. Premyèman, nan cho Pi Lwen Ke Zye a nou te konnen, Rigolo te fè konnen Fednaelle te avèk Ti Linèt. Premyèman, Fednaelle te ka toujou pa vle rankontre avèk Ti Linèt kote ki gen moun, pou sa pa fè pale anpil. Sa a se sa mwen menm mwen panse. E dezyèmman, tout moun te deja konnen Ti Linèt avèk Fednaelle, nou pa konnen si se verite ak si se pa sa, paske Rigolo te di l nan show a, moun nan ka toujou vle evite, swa pou moun pa fè foto yo mete sou entènèt la, swa pou moun pa fè videyo mete sou entènèt la, li t ap toujou bon si y ap kontre pou yo kontre yon kote ki pa gen moun. Men pou dòmi deyò a, mwen pa konnen. Men si se konsa, jalouzi ka toujou fè Lion fache, panse yon bagay e menm pran screenshot sa yo avèk voice yo mete sou rezo sosyo. Avan tou mezanmi, Ayisyen pa konn renmen moun vre. Ayisyen asepte w jan w ye a, depi jan w ye a li fè l byen, li asepte w jan w ye a. Si jounen jodi an sa ka pase pou mwen entènèt la, kòmsi pa t gen moun ki te renmen 2 moun sa yo, antoulèka respè pou Ayisyen. Se sa sèlman m te kapab di mwen menm. Mèsi pou ou menm ki te pran tan w, ki gade videyo sa, abòne si w potko fè sa, like, pataje, kite yon kòmantè. Mèsi paske w te pran tan w pou gade videyo sa, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw, mèsi.